DB on the beat. Ou gon jan w twomatize m, ou fè m avèg. Rega w gon jan dirije m, kon truck driver. Ou fon pakèt efè sou mwen, oh baby. Santi gon koneksyon k pase. Kiyès nèg sa ye? Mwen m pa rekonèt li. M pa rekonèt li. Non. Kiyès nèg sa ye? Nèg Cynthia? M pa rekonèt li. M kite w la menm, m ka pa yon nèg menm, kisa menm? Ou pa rekonèt li, se yon moun ki vin jwenn mwen kanpe la, e sa fè m pa t konn nèg non. Ki jan nèg la ye? Moun nan jwenn mwen kanpe pou kò m, li oblije vin pale ansanm avè m. Ebyen m ale mesye. Mwen menm mwen ke pa. Pa gen kou nan bòdè. Mande m nan kou. Pran sa pou leson. Avan w imilye yon moun, avan w maltrete l, met nan tèt ou ke moun sa ou pap gen bezwen l pou demen si Dye ve. So, pase vi a pa mande sa, vi a pa mande pou maltrete nan nivo sa. Moun nan ka jis toujou renmen w pa renmen l, men l pa mande pou imilye l. So, ou menm kap gade videyo sa, m swete w pran sa pou leson pou w pa tonbe nan sikonstans lan. Cheri, finalman, m sot resevwa yon apèl la epi m gon bòn nouvèl men m pa konnen, m ka di nou bòn nouvèl pou mwen, donk sa fò tris men m oblije di nou kanmenm. Epi, anfèt, mwen ta souri sa, mwen konn di w pa la, pa la, oh, non, mwen konn sa w pral di m konsa, se yon bòn nouvèl li ye. Men jis di m, bon, konnen. Ok, donk, m gen pou m deplase, e, sa va fè dèzane ke mwen avè w nou pa rankontre, nou ka toujou pale bagay, donk, m pa chache lavi yon lòt kote men. M panse kòmsi nan moman nou n ap viv la si te gen mwayen bagay, gen anpil bagay ke m te ka fè pou relasyon nou. M te ka gentan byen lwen deja men akoz de mwayen donk m pa chache lavi yon lòt kote ke ou pral manke m anpil. Mesye m oblije ale, m oblije ale. Bon l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou tou. M pa konnen ou pral manke m. Mesye m deja konn sa men oblije fòk mwen ale. Donk, sa m te vle di w. Yo, sa k pase menm? M pa gen kontwòl ou, maestro. Sa k gen menm? Yo, nèg la, men nèg poze men. Ah, monchè, e pa kwa nèg gen zanmi non, men. M ap rele w sou telefòn, m pa ka jwenn ou. Ah, monchè. Monchè, si mwen te atè, men, si mwen te atè, se avan yè m resi mete l anlè, men. Malgre m mete l anlè, m resevwa move nouvèl, men. Sa k genyen menm? E ou nan rezo ka ou ka wè m ba w baz kounya la menm. Anben pa pale avè m men m konnen depi ou ban m baz la gon bagay ou gen pou di m. Ou konn kòman bagay yo te ye oparavan menn. Yo. An palan de nèg yo. Yeah menn. Avè pandan mademwazèl la baz, demwazèl m te konn ap pale w de li a. Enben ou te rekonsilye a manzè? Ah tout bagay te jere monchè. Sa m ap di w monchè. Men e sot nan pwoblèm, tonbe nan pwoblèm, kilbite nan pwoblèm. Konsa bagay la ye nan moman la menm yo. Ak pase, ak pase menm, pale avè m. Pandan m poze menn, ap fè ti romans, ou konprann? Ap pran ti plezi nou menn. Te kòm resevwa apèl kareman, nèg yo di yo pran sè m nan. Mwen m panse bagay e teyat k ap fèt. Ou di m yo fè a? Nèg yo pran sè m nan baz. Lè m vini pou, tankou la pou, m panse e blag nèg yo ap fè. Kounye a m ta anvi rakwoche lè m elèv m tande vwa sè m nan. Gon sèl fason ke mwen avè w nou ka rankontre e mwen avè w nou ka tounen sou lanmou sa ankò kòmsi nou ka viv lanmou sa pi bèl. Se pasyans sèlman pou w genyen. Ou konprann? Se pasyans ke pou w genyen. Si w pa gen pasyans, m garanti w ke sa ka kraze. Sa k gen antre nou an ka fini mal. M deja kòmanse, men fò w gen pasyans. Paske m pral yon kote, se pa lakay mwen m al pye, ou pa konn kilè n ap pran ankò. Se sa m ap di w la wi. Ah, byen cheri, imajine w, chak jou n ap pale la di bèl pawòl, vire, pede pede kraze bagay. Èske w panse mwen menm nou ka manje pawòl sa yo, nou ka manje lanmou an? Fòk m gen kòb kounya pou m pa ka manje l, men depi nou menm kote, depi nou menm kote ansanm avè m, sa ka fè m byen. Ou mèt fè m konfyans, donk pa panse lanmou an pral kraze, m ap toujou renmen w, m ap vin plis renmen w. Fè kòmsi m te bò kote w chak jou. Konsa e lanmou nou ap fleri de tanzantan. Pa benyen tris cheri, pa benyen tris, m ap kite w rete. Sè m nan pale avè m. Ou di m la, maestro. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Anben, m mèt kòmanse degaje m al andeyò la, frè m. Kòman ou pa ka al andeyò, monchè? Oh. Lè w al andeyò, kote w ap lage m? Si nèg yo pran swen w la, e mwen menm, sa y ap fè m? Si nèg yo jwenn mwen, y ap touye m wi. Pandan m ap di w sa ou menm, ou kòm mawon, m pa wè w, papa. Nèg yo genlè pa gen kote w nan vi la non. Sa w vle m fè? Sa w vle m fè? Monchè, ou poko ka lage non menn. Fò n chache mwayen pou bagay sa non. Bon, kòm ou di m mwen, m t ap, demen la, m t ap tou lage pye m wi, papa. Non monchè, pa fè sa. Menm manman m, menm manman m menm, genlè poko konn bagay sa non menn. Yo pran ti sè m nan kareman. Monchè, fò n fè yon ap nèg sa wi. Men sa w ap fè menm? Sa w wè w ap fè? Kisa w wè m te ka fè? M pa gen okenn mwayen non. Ou pa gen okenn moun ou te ka bay? Monchè, m te gon fanmi m menm. M te gon fanmi m, but m te ka fè l jere sa, men m vin pa gen kote w li menm, m pa tande l. E m pa kwè l ap antre nan jan de bagay sa yo tou. Monchè, bagay sa yo pa yon bagay jwèt li ye non. Fò w fè yon fason wi menn. Fò n fini ak sa wi menn. Nèg sa yo bouziye m wi papa. Nèg sa yo bouziye m anpil wi menn. Kòmsi ou gen dwa wè m pa, ou pa wè m nan lari, ou pa wè m souvan menn. Se bagay sa yo k ap ban m pwoblèm menn. Fò n fè yon fason menn. E sè w la pa ka ret nan men nèg yo menn. Ok. Ou panse, m te dezire w souri. Dezire w. Dezire w m te souri. Ou panse la, m se tèt li ba la. Ou pa t pase yon dènye moman? M pa poko konn ki mwayen m pral itilize la menn pou m sòti l nan sa l ye a menn. Ou konprann? Paske m pa ka kite l. E menm lakay la m poko ka antre non frè m. Depi lè m resevwa nouvèl la, e kay zanmi m ap dòmi menn. M pa ka antre lakay la non papa. Pou manman m pa konn bagay sa. Ou nan pwoblèm baz. Antouka menn. Kòm ou di m, e ou di m pa ale, bon m pa konn. Ou poko ka lage monchè. Fò w la avè m menn. Fò w la avè m. Epi tou n ap chache yon plan menn, n ap chache yon mwayen pou n jere sa. Anben, bon nou fin pale men bon m pa konnen. Anben. N ap kwaze. Yo, m al banm bri kounya, men telefòn mwen. Anben ok maestro. Ok frè. Ya. Yeah. Frè a gen pwoblèm la wi si. Ou Jezi papa, gade pwoblèm mwen nan Seyè. Ooh. Depi maten pitit la soti, m pa wè kote si l moute, si l desann Bondye papa. Woy Bondye papa, sa m pral fè Bondye, sa m pral fè, sa m pral fè, gade pwoblèm mwen non Senyè, gade pwoblèm mwen non. Depi maten pitit lan nèk soti, l al achte yon bagay la deyò a la li gentan pa tounen. Mande m kote l fè, m pa konn si pitit la moute, m pa konn si l desann. M pa konn sa pou m fè. Alo baby. Babe, kòman? M anfòm wi chouchou e ou menm? M anfòm wi, sof ke ou menm ki te manke m. Ou te manke m plis wi. Ah! Ou pa ta imajine men kòman m pase de move jou soti nan peyi. Ah, m pa t renmen fason ke w te ale dènyèman. Nou chita ansanm, n ap byen pran plezi nou, epi w annik rete konsa ou deplase, m pa t konprann ou ditou. E ou pa menm di m pou ki rezon ke w te deplase. Ebyen, n ap gen pou n pale de sa pi dakò? Ou pa ka di m kounya bebe? Vwazin pitit, depi maten m ta e pa de bri m pa tande w ap fè. Kisa w gen w ap pale anpil konsa vwazin? Makomè m so mwen e jan w tande la wi pitit. E jan w tande m ap pale a, se depi maten m sot la m al nan mòn an. M vin la m kite ti pitit la la. Enben m vini la maten an la m pa jwenn li non. Yo di m li sot deyò al al achte yon bagay, lè m vin la m pa wè pitit la non. Men makomè m pran yon vye chèz ou chita non pitit. Pran yon vye chèz ou chita pou m pale w pwoblèm pitit. Pa pale m ta pale a non, men m oblije, m oblije pale anpil la pitit. Kòm se vwazin mwen ye, m ap oblije esplike w sa k pase a. Men e pa pou di se yon bagay m konnen ki pase pitit la non. Men, vwazin m gon presantiman. Dènyèman m pati, m ale m al nan mòn an, lè m vini, vwazin, e. Bagay yo di pou mwen m pa ka esplike w bagay sa. Men pitit piga w mete m nan zen non. M ap esplike w bagay men piga w mete m nan zen vwazin paske bagay yo pase ba yo dwòl anpil. Lòtrejou ou konn ti gason m genyen isi a. Ti gason k rele Tatou a? Wi, pitit. Ti gason sa, pitit, mwen gade tout moun se lwanj y ap fè pou pitit la. Tèlman pitit la yon bon timoun. Enben pitit la gate. Dènyèman m soti m al nan jaden lè m vin la m jwenn pitit la ap di m konsa kòman bandi antre lakay mwen. Vwazin piga w al mete m nan zen non. Non vwazin pitit m pap mete m. Men sa bandi te vin fè lakay ou vwazin? Vwazin, bandi antre lakay mwen, m tande Tatou te annafè ansanm avè yo. Epi se konsa bandi antre li kalonnen yo anba kou. Ti ka di men pa de baton yo pa bay yo pa bay Tatou. Ah men ti gason lan gate vre. Vwazin depi yo di depi timoun nan twò bon e konsa. Men timoun nan depi ou tande w pale l li pa tande se sa k pou rive l. M te pale pitit la twòp, m pale pitit la twòp vwazin m pale pitit la twòp. Ebyen vwazin pitit piga w al mete m nan zen paske m esplike w bagay pa m pa m gon presantiman de sa paske mesye yo te di konsa wi y ap tounen y ap fè y ap bagay y ap touye ni mwen menm ni pitit mwen pandan se tan m pa annafè avèk bandi men pitit vwazin m pa di w se sa non paske m poko konn anyen se mete m pral mete kò m deyò a pou m konn kòman kote pitit la ye vwazin bagay la vwazin pitit o m pa bon m p ap ka chita fò m met kò m deyò pou m wè kote m ap jwenn pitit la wi. Men cheri, n ap pran randevou, m ap di tout bagay. Antouka, m pa t kontan jan ke w te deplase a. Ok bebe, m konnen pa t ap fè w byen vrèman, but baby, nou pa ka di sa. Sa w fè la? M nan kay la, m kouche. Ah, ou kouche pou kò w, e ou pa envite m kouche avè w? Ah, ou konnen, gen plas pou ou wi cheri. Vrèman? Wi. Vrèman? M anvi souse w tou bebe. M kouche sou vant. Ki pozisyon w vle m chanje la? Sou do? M konn sa w bezwen fè la wi. Ou pa menm bò kote m menm cheri. Ou bezwen vin fè m sal kò m lan? Ah bon? Ebyen vwazin ou pa bezwen kraze kò nou. Chita fon ti tann pou wè. Vwazin e pa kò m ta kraze non vwazin. Vwazin menm yon dola m pa gen isi a menm pou m manje m pa gen yon dola. Pou pwoblèm sa yo vin prezante pou mizè m pase vwazin. Pou mizè m pase vwazin. Ebyen vwazin m pa prete non m ale wi. Ale non vwa. Ale non vwa. Hey! Jan vwazin t ap fè lwanj li gen bon timoun. Hey! Mwen m al ba vwazin Nida zen. Sa w di la vwa? M pa di anyen non vwa, m di w gen bon timoun. Ah bon? M vle kòmanse wi, paske ou gentan fè m anvi w la. Vrèman? Wi. Vrèman bebe. Ou gentan fè m anvi w bebe. Ki kote w ye? Enben ok cheri, m ap vini. Ya. Paske m santi m pa ka fè rezistans ankò. Ok cheri. Je t'aime. Ouff. Se oo. Gad yon zòn kounya menm. M pa ka konprann peyi a menm. Dan tan lontan, kote m kanpe la fò m ta wè prèske 5, 10 fanm pase la. Men kounya m nan yon zòn, pa gen pyès moun, ou pa gen yon blòdè pou pale, ou pa gen yon bèl ti fanm pou rele. Sa mwen t ap fè isit mesye? M degaje m la, m kite peyi sa. Yo rèd la menm. Kenbe la papa. Mayso. Poze menn. M fèk ap pale pou kò m la wi papa. M leve la menn, m poste la menn, m di kèt m pa wè menm yon fi pase, menm yon jèn gason pase. Epi kounya w pull up sou mwen la menn. Poze frè m. Gen menm papa. Monchè m pa kwaze w non papa. Atè a menn. Monchè depi aprè bagay yo menn nou pa kwaze ditou non. Aprè lè w te vin pou fè dezòd la? Enben e pou sa m vin la menm wi frè m. Ou konnen menn. Antouka ou merite baton wi papa. Se pa baton non. Sa w fè a menn. M pa t ap janm pa reyaji. Sa w fè a li inakseptab wi menn nan sosyete a. M pa t ap janm pa reyaji konsa tou non papa. M pa t tolere sa menn. Ti fanm nan m renmen ti fanm nan vre menn epi fason m wè w ap anbrase l la tou menn m pa t ap janm pa reyaji konsa. Sa k pase? Antouka kote l? Kot manzè menm? Kòman sa ye pou w la menm? Tout bagay anfòm la? Monchè m pa tande manzè. M pa tande l non men m aprann menn. Manzè malad grav epi yo voye l Kiba menn. Kisa menn? Monchè m aprann sa, sa byen fè m mal wi papa. Sa manzè te genyen pitit gason? Monchè m pa vrèman konn koz la non menn, men pase m pa pale avè l. Yon moun ki te di m sa menn epi m pran nouvèl la menn. Oh, sa pa t gen twò lontan m te wè l wi menn. Ak gen la mesye? Oh, ak gen la ti bat kò. Oh, a m bay nou menm. Ak gen ti body. Ak pase. Bon, ak sou li la l ap souke kò l konsa. Ak sou li la l ap souke kò l. Bay chèk la papa. Gratè mesye. Se bagay sou li wè non. Kòman sa wè tonde konsa? Antouka men nou poze w nan mitan de dyaspora la. Boujwa nèt. Ou gentan atis la. Nèg resan. Ou gentan atis la wi papa. Bon, nou gen view sou nou kounya. Nou gen view sou nou kounya. Sa k pase menm? Sa k ap bay menm? Ah madanm ou menm wè Dieudon la va lan antèman an. Ak pase. Hein? Madanm ni mouri. Ki madanm? Madanm ni mouri mwen. Ti fanm ta fè ta fè djòlè lekòl la. Mache ti sesi ti sela, wan ti sesi. Ba madanm ni mouri. Sa misye, sa w di la menm? Ta fanm mò. Mesye moun pa rete mesye. Ta fanm mò grav. Èske e verite papa? Trè trè mò. Men jan mwen manzè gèlè poko fin mouri non paske poko al nan mòg. Non, li non li mouri. Li mouri men gèlè poko fin mouri paske poko al nan mòg. Pale bagay serye menn. Monchè, e kwè e Kiba yo te di m ale menn. Li t al Kiba wi men manzè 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 mouri menn. Manzè mouri. Sa byen fè m mal paske m gen kèk jou m pa tande manzè. Ah monchè, m tande a. Sa fè m mal paske m te sipoze eskize manzè menn pou fason m te reyaji a menn men sa fè m mal anpil m pa kontan fè sa non papa. M pa konnen menn, sa w fè menn. Enben, bon, kòm ou di m li mouri menn epi antèman k ap chante, bon, èske m ka al nan antèman? Bon, m pa t gentan konnen menn. Antèman, antèman, antèman jodi a. Men l mò bon, antèman jodi a wi frè. Jodi a? Wi, antèman jodi a. Enben, pa gen pwoblèm non frè. M ap ale. M lage? Ale, m ale. Yeah. Se yon pata nèg yo lage.